Manman pèp nou ki pèdi la, li reskonsab tout moun. Li reskonsab tout moun, bay manje, bwè, ou te mèt lakay ou, ou malad. Depi l konnen w malad, li voye moto vin chache w pou l voye w lopital. Li gen dwa voye w lopital, ou pran swen 3 fwa lopital, lè w fin bon, l voye w lakay ou, lè l bezwen nou, nou gen dwa vin wè l tou. Tout peyi a, yo bezwen l voye w chache w, epi se manbo l ye, e li te chèf Kanperen, komin de Manich. E la nou pa ka kont li, li mal pase, depi w wè l pa la, la nou fini tou. Kounye a depi l pa la, depi dimanch li mouri la, bon manje pa ka jwenn trip nou, pa gen anyen pou nou viv. E sa ase m ka di mwen menm. Se li ki chèf nan Kanperen Manich. E li ki te kenbe pèp la isi, nan Maslin. Men, toupatou nèt, paske se yon manman nou li ye. Se pa pou di se sèl pitit li ki pèdi, se nou tout ki pèdi nèt. Ou pa konprann? Bon, nou manje, nou bwè, nou malad, li voye lopital, li mete nou la, l ap ba nou swen, l ap okipe nou. Apre sa, de tanzantan, l ap voye nou lopital toujou pou jiskaske nou pran mye. Men si jodi a nou pèdi l, nou lage nan lari a kòm yon bann endijan. Enben, nan Maslin menm nou pi rèd nèt. Yolande mouri anba dal, tout moun te nan anbyans lakay li.